nou bezwen pou yo sèvi nou tou, pou ke nou menm pandan n ap bay sèvis la pou n ka jwenn tou. Pou yo panse avèk salè nou, pou yo panse tou avèk sa ki revyen de dwa, yo pa ka pran l pou yo prive nou. Li klè ke aktyèlman la konsyans kolektiv la, ni nan lapolis la, ni tout kote yo prè pou sendika. Si yon moun vle bloke l, m kwè ke l ap fèt kanmenm. Nou p ap travay nan bon kondisyon ditou. Kondisyon yo trè ba pou nou travay nan kondisyon inimèn, a vle di nou n ap travay, nou pa ka al lopital. Si w rive yon lopital, ou pa ka, si w pa gen lajan nan pòch ou, ap di w konsa asirans lan, yo pa pran, lopital la pa pran kat asirans lan. Yon polisye, kòman w konprann yon polisye ki pran bal nan kat fonksyon l, se paran l k ap fè demach pou voye l Kiba pou l ka opere, pou l ka retounen mache ankò. Sa yo pa bon, fòk nou revandike, fòk nou konfwonte pou n fè yo pase. Kòman w fè konprann m gen 10 an nan lapolis, m pran grad yon sèl fwa. Yo ban m grad la sou 8 an. Sa pa posib. Fòk sa yo chanje, se chanjman sa yo n ap mande a. Chanjman, nou nan sistèm nan tou. Si sistèm nan ap chanje, fòk yo pase pa nou menm tou. Dayè se nou menm ki motè sistèm nan. Se nou ki motè peyi a. Si pa gen sekirite nan peyi, si pa gen lapolis nan peyi, pèsòn moun p ap ka fonksyone paske nou se sèl fòs ame ki gen nan peyi a. Yo gen dwa sa, konstitisyon ba yo dwa sa, vwala poukwa nou la maten an pou nou kapab sipòte batay polisye yo, pou yo mete yo an sendika, pou yo ka gen pi bon kondisyon travay, pi bon kondisyon de vi. Se sa k fè nou la maten an la. Objektif la li byen detèmine. Jounen jodi a la nou nan lari a la, se pou nou pase revandikasyon pa nou, pou nou di ke lapolis, menm jan avèk tout enstitisyon leta, dwe gen yon sendika ki pou defann nou, ki pou wè eta n ap viv nou menm. Paske ba yo nan sitiyasyon ki trè kritik la. Se nou ki pou fè tout move djòb yo. Lapli, kout bal, loray, nou toujou la, sou beton n ap travay. Men moun yo pa konprann sa, yo gade nou avèk yon lòt je. Jounen jodi a fòk yo wè nou, wè polisye yon lòt fason. Fanmi w ki polisye, ou gen zanmi w ki polisye, ou gen ti frè w, kouzen w, kouzin ou ki polisye, ou wè nan ki eta y ap viv. Lè nèg la gen yon maladi ki pran l, lè l al lopital, se kòb nan pòch li ankò k depanse. Nèg yo sou blòf, se sa k fè nou di, asirans fantom sa a, nou pa ladan l. Ann pran dosye Ti Kat. Se pou sa jodi a la mwen menm mwen vin la a. Yo ban nou yon prè de 15 pousan, men salè yon polisye, 11 mil goud, èske n ka viv avèk sa aprè BNC fin dechèpiye nou? Li pa posib. Nou mande chanjman. Fòk sa chanje. Li pa ka ret konsa. Menm jan avèk pwofesè yo, menm jan avèk doktè yo, menm jan avèk jij yo, donk mwen vin bay soutyen m a revandikasyon yo. Manifestasyon an nòmal. Kounye a la a, n ap kapab wè ki sa ki kapab fèt o nivo lwa, èske ap kapab genyen sendika a. E nou la an apui a mach sa ke lapolis ap òganize, piske antan ke militan dwa moun nou la pou nou dabò denonse lè vyolasyon dè dwa de lòm. Men lapolis la se yon enstitisyon ki dwe kontribye nan konstriksyon demokrasi a. Mwen se li enpòtan aske nou ankouraje e ke gen de meyè kondisyon pou polisye yo travay. Donk antan ke fòs sivil nou la an apui a mach sa.